jodi a la yon moun ki moute sou chanèl sa, pa bliye abòne, pa bliye pataje pou nou mezanmi. Kote jodi a la mezanmi, nou pral fè anpil pale de Ayiti mezanmi, kote nou wè gen anpil bagay k ap pase an Ayiti mezanmi. Se akòz de milyonè sa yo gen an Ayiti a mezanmi. Lè n ap gade Babekyou mezanmi, chak jou Babekyou moute sou telefòn li mezanmi, nou wè Babekyou, y ap fè Babekyou pale mezanmi. Nou deja konnen kote peyi sa prale. E Kenya sa k rive an Ayiti mezanmi, nou deja wè nèg yo di ke yo peye voum lajan, chak mwa y ap peye yon lajan mezanmi. Pou akòz pou bandi sa yo k an Ayiti a mezanmi. E lè n ap gade tout tan y ap peye lajan yo avèk Kenyan yo, Kenyan yo e pran y ap pran kòb yo mezanmi, Kenyan yo p ap fè anyen serye an Ayiti. Se paske milyonè sa yo fin vin avèk Kenyan yo, apre sa yo bay yon lòt kòb anba avèk Babekyou mezanmi, pou pèp la ka wè, akòz Kenyan yo rive an Ayiti mezanmi, yo fè plis dezòd nan peyi a. N ap gade jan bandi yo pran lari mezanmi. Nou panse si yon te yon bagay serye ki t ap fèt an Ayiti mezanmi, pou gen plis ke 500 solda Kenya an Ayiti mezanmi, pou n ap gade bandi ap fè sa k pa sa nan lari mezanmi, bandi yo pran lari avè mach long yo nan men yo, kòmsi pa t gen lapolis an Ayiti mezanmi. Se sa n ap gade an Ayiti, kote nou wè te gen dosye de Guy Philippe ki t ap fè anpil pale anpil sou rezo a mezanmi, kote Guy Philippe ta pral rive fè prezidan an Ayiti mezanmi, tout moun te kontan pou Guy Philippe te rive fè prezidan pou akòz gang sa yo te ka sispann nan peyi a. Men lè n ap gade mezanmi nan moman sa la, se Garry Conille k ap fè anpil pale anpil nan moman sa la. Nou deja konnen Garry Conille yo mete l fè premye minis an Ayiti mezanmi, pou ka dirije an Ayiti, peye voum lajan antre avè Kenya.